Konbyen madanm ou gen? M pa konn konbyen. Ou pa konn konbyen? Li gen de madanm. Kòman ou ye? Konbyen madanm ou gen? De madanm, on sèl. De madanm? E sa k kase tèt ou la, on fanm? Wi. Ban m wè. Kòman l fè kase tèt ou? Nan wòch. Nan wòch ou ta fè jalouzi pou li? Wi, ou te la kouri. Kase tonbe nan wòch, bim. E wi. E wi. Ah, w ap fè jalouzi pou fi a epi li fann tèt ou? Wi. Apre sa w pa fè l anyen? Non. Ou marye deja? Ou poko marye? Kilè w ap marye la? Marye. Ou pa konn kilè? Ah, ok. Kot papa w pran oubyen kot manman w? Kot papa m. Ah, kot papa w? Ah, ok, papa w jalou anpil. Ok, ok. E kisa w bay de fanm sa yo manje? Manje bon. Hein? Bon manje. Bon manje w ba yo? W ap travay? W ap travay? Jezi t ba w lajan? Ah, Jezi t ba w lajan. Enben, ok. Salye de madanm ou yo pou mwen, tande? Enben, ok.